Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou byen, nou anfòm. Videyo m pote pou nou jodi an, se pou m al montre nou kote ke jèn gason sa n ap gade a la, ki se Gregory Saint-Hilaire, arive pèdi lavi li jounen vandredi ki te 2 oktòb 2020 an. Se yon jèn etidyan ki t ap etidye nan Ekòl Nòmal Siperyè Ayiti. E kò USGPN nan te arive mete bal sou li paske li t ap rele aba zam viv edikasyon. Mezanmi bagay lan vrèman tris, bagay lan vrèman mabyal nan moman n ap pale a la. E manman ap rele anmwe, papa ap rele anmwe, moun yo enkonsolab mezanmi. E nouvèl sa mete dlo nan zye tout moun. Pa gen yon moun k ap gade videyo kote manman ap kriye a pou dlo pa sòti nan zye w. Depi w gen yon san k ap koule nan venn ou, dlo pa ka pa sòti nan zye w mezanmi. N ap mande kote bagay sa yo prale. Yon peyi jèn yo pa gen dwa revandike dwa yo, se bandi a zam ki dirije. Moun pa gen dwa pou fè anyen nan yon peyi mezanmi. Nou pa imajine w pou gentan fin e pase tout kalamite w lekòl, aprè sa pou w rive nan dezyèm ane fakilte, pou se kounya pou pwòp leta peyi w arive mete zam sou ou, arive mete bal sou ou, pou yo fè w pèdi lavi w, poukisa? Paske w ap revandike dwa w. Aprè jèn gason sa te fin resevwa lanmò li, e yo te menm arive mete dife nan Ekòl Nòmal Siperyè, nou pa konnen èske se etidyan yo oubyen se polisye yo ki mete dife sa. Ebyen mezanmi n ap mande ki kote bagay sa yo prale pou nou wè yon peyi tan pou yo ta konstwi lekòl, pou yo ta fòme jèn yo, pou nou wè se dife y ap mete mezanmi, se kraze y ap kraze, se brile y ap brile, n ap mande kote bagay sa yo prale. E nou gen pou n al montre w videyo kote dife a pran, kote ke tout bagay ap brile e nou pral montre w kote manman li menm enkonsolab, manman ap rele, bagay lan vrèman tris. Pitit mwen. Jodi a Gregory chita l al dèyè manje lakay mwen, l di manman m vin manje. M pran manje m lonje bay Gregory, m di Gregory men manje pou manje. Lè fini l di men sa m kite pou l piti. M di Gregory, m tande w ap touse, ou sanble moun ki gen kowona, m pap manje rès ou. Gregory tonbe kriye, tonbe tonbe ri. Gregory tonbe ri, l kouri kite m, li di se yon ti kras ou mèt manje l. Epi se dènye pale Gregory t ap pale avè m mezanmi. Anvan pou yon malerèz pase mizè pou rive la a pitit ou mezanmi. Anvan pou yon malerèz pase mizè pou rive la a frè m. Mwen pote sak sal jiskaske m pa konnen. Mwen pote bagay sal jiskaske m pa konnen pou pitit mwen an rive la a Bondye. Pou jodi a la a se la a pou yo ban mwen mezanmi. Nou gen fanmi tou mezanmi. Ou wè zantray mwen ap koupe. Kote l gaspiye? Ebyen ok zanmi m yo, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. Ou menm ki sot gade videyo sa, si w potko abòne, n ap mande w silvouplè pa bliye abòne. E abòne, like, epi pataje pou mwen. E aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason nenpòt videyo nou ta lage pou w kapab resevwa li. E n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò.